Robles te di w se ak ou l ap marye. Jodi a li pwouve sa devan fanmi, zanmi. Sendy Love Bless te di w se ak ou l ap marye. Jodi a li pwouve sa devan fanmi, zanmi. Jou yo ale, jou yo vini. Moun planifye, moun reyisi. Moun renmen, moun rayi. Moun divize, moun ini. Moun plase, moun kite. Moun fiyanse, moun marye. Ala bèl sa bèl lè de moun ki pral marye chita ansanm pou y ap brase ide. Youn ap kesyone lòt: pitit cheri, men, kisa w panse? Kòman bèl rèv nou yo pral reyalize? Paske se ansanm nou pral fonde yon fwaye. Koup sa a! Koup sa a! Jodi a, envite fanmi, zanmi, yo vin asiste de moun sa yo k ap marye. Si jodi a yo ka ansanm, se paske youn renmen lòt. Avan yo rive la, m konn lavi ba anpil kalòt. Yo te mete gwo band pou kraze pòt maryaj sa k te fèmen. Men kounye a li ouvri. Tout moun kontan, pou yo y ap aplodi. Ala bèl sa bèl lè de moun tonbe damou. On peut tomber de bon. On peut tomber de haut. Mais la meilleure façon de tomber, c'est de tomber amoureux. Se pa de ane ki pa pase. Gen anpil moun k ap chache konnen kisa lanmou ye. Jiskaprezan, pèsonn pa rive jwenn definisyon egzak. Tande sa! Lanmou, lanmou se tankou yon van. Ou pa konn kote l prale, ou pa konn kote l soti. Men, ou santi l, lanmou pa konn fèb, li pa konn fò. Lè l manifeste kay kèk moun, li fèt ouvè lekò. Lanmou se yon mo, men yon santiman. Yon santiman ki chita anndan tout kè, kit ou fi, kit ou gason, Ou gen santiman. Kit ou piti, kit ou gran. Ou gen santiman. Lanmou se yon bon kalman. Yon remèd ki la, ki la pou met tout sa k sal deyò. Nan relasyon depi gen lanmou, gen inite. Depi pa gen lanmou, se bouch boude, kout pye k ap tire, kout vè k ap lanse. Pafwa, menm kay kretyen konn fè de bagay sa. Ban m di nou, se vre, lanmou se yon kado ki sot nan syèl, an menm tan li gen gou fyèl. Gen de relasyon pou l byen mache, se pa sèlman al pran konsèy nan men sè entèl, men se degaje w leve pye w al kot Letènèl. Lanmou se pi bon fado, men se li ki pi bon siwo. Li se te kanèl pou tout femèl, nan tout lèv, li fonn kon karamèl. Lanmou ka fè w damou yon moun ki pa pou ou. Ou ka wè l ak yon moun pou li, ou gentan ap fè jalou. Kèk fwa, jalouzi konn vle fè w fou. An verite, jou moun sa ta tonbe anba men w, humm, w ap dechire l tankou fèy chou. Lanmou pa konn koulè, li pa konn nasyonalite. Lanmou manifeste tout kote. Lanmou se ou, lanmou se li, lanmou se zewo jiska lenfini. Se lanmou ki fè frè Love Bless pran sè Sendy ki di l vini pou li lavi l. Sè Sendy, frè Love Bless renmen w se pa paske w gen bèl bouch ak bèl zye. Ni se pa paske w konn abiye. Ni se paske l renmen yon fi ki byen kanpe, ki konn pale, ki respekte. Li renmen w ak tout kè l. Aswè fèt tann tande sè m, li pral ba w goute yon ti kalamè. Apre yo te fin chita pou yo brase lide, yo te chwazi dat sa pou yo marye. Ou menm ki la k ap koute, men kisa maryaj la li menm li ye? Maryaj se pa yon blag. Menm lè l pa pou peche nou sou li, nan fwaye si gen konfli, li ka lakoz ou soufri. Maryaj pa blag sa l vle di. Se jis pa fè l pou fè moun plezi. Gen moun ki panse maryaj se fè gwo babako, envite tout zanmi yo, vin manje agogo. Apre yon semèn, yo pa menm ka achte yon galon dlo. E gen menm ki fè foli ki di ap kite laplenn pou al abite anwo, al abite kote ki gen gwo chato, fè yon kout ak moun de bwa, wo nivo. M pa gen pwoblèm ak sa yo, sèlman m ap di nou, maryaj pa blag. Koze marye, se yon gran responsabilite. Dayè se yon eksperyans n ap fè, nou poko menm gen yon abitid. Nou ka bouke tonbe difikilte, sou wout sa pou n avanse, n ap jwenn anpil difikilte. Men, m ap konseye nou rete fèm, pou lavi a pa fè n pèdi pèsonalite nou. Maryaj, se yon vi ak de. Yon ak tout moun ki renmen tout bon vre dwe poze. De moun sa yo, yo vin fè yon sèl chè. Li pa fasil pou de moun ini, men lè pwoblèm yo vini, nou gen lapriyè kòm pi gwo chimen pou n al kot Jezi. Sè Sendy, ou dwe soumèt ak frè Noblesse. Respè ak lanmou ou dwe gen pou li. Se pi bèl kado sa ou te ka ofri. Li se mèt ou, pi bon zanmi ou, e se li sèl ki gen dwa pou. touche l. Lè l pale, ou dwe obeyi, paske se li menm ki chèf. Se pa chèf ak bon baton lè madanm ou fè bagay ki pa bon pou di ou pral ba l yon leson. Non, non. Men se chèf. Wi, se chèf. Se chèf ki la pou egzekite otorite nan bon kondisyon. Menm jan Kris la renmen legliz la, frè Lovbless, ou dwe renmen sè Cindy menm jan tou. Ou gen pou devwa pou pran swen l, fè l bèl, fè ti soti avè l, e menm fè ti jwèt avè l. Jwèt pou sèvitè? Ki jan de jwèt konsa? Se sè Cindy ki pral konnen. Se sè Cindy ki pral konnen. Egzanp, ala rive Lovbless, Lovbless pa ka kenbe l. Ala rive Lovbless, Lovbless pa ka kenbe m, si l kenbe m, m ap souri, si l kenbe m, m ap souri, si l kenbe m, m ap souri, si l kenbe m, m ap souri. Sè Lovbless, men sè, sè Cindy, men Lovbless, sè Cindy, men Lovbless, frè Lovbless, men sè Cindy, frè Lovbless, men sè Cindy. Tande, frè Lovbless. Si sè Cindy ta fè yon bagay ki pa bon, pa pran l ak kalòt. E menm si l ta gen rezon, sa pa ekri okenn kote pou pase ak kalòt. Paske nou youn dwe sipòte lòt. Envite Jezi nan fwaye nou, pou Satan pa divize nou. Kontinye pran pawòl Bondye pou lanp nou, pou n ka wè ki kote pou n mete nou. Ke Bondye beni n, ke Bondye kouvri n. Nou se LSC, nou p ap ka.